pran lapawòl pou nou di kisa? Pou nou di gouvènman demach li yo pa klè. Nou poko konprann li menm, yo poko janm voye yon siyal ban nou pou montre nou ke se pou pèp ayisyen yo vin travay. Tout gouvèneman, anpil lidè politik, yo pwofite de peyi a, yo pwofite de pèp ayisyen, men yo pa vin fè anyen pou pèp ayisyen. N ap mande gouvènman Garry Conille an, avèk tout CPT a, ki se yo menm, tout klas politik la yo ladan yo, nou panse ke lè gouvènman Ariel la nou t ap batay kont li, yo rive yon kote yo pa ka kenbe y ap lage, nou pa konnen si se yon konplo nasyonal e entènasyonal, yo pa retire moun sa yo, yo fè yon jan yo ranplase kèk ladan yo, epi yo ogmante yo. Nou dakò avè yo kounye a, nou gen yon konsèy prezidansyèl ki gen 9 moun ladan l. Tout moun nèt ladan l. Men mesye, si nou tout nèt ladan l, met tèt nou ansanm tou, menm si n ap pran pou nou, n ap fè.